Alelouya. Alelouya. Alléluia. La paix et la grâce de Jésus-Christ soient avec vous tous. La paix de Jésus avec nous. La paix Bondye avèk nou. Béni soit le Seigneur Jésus qui nous donne la possibilité d'être ensemble encore une fois. Aujourd'hui, nous allons nous nourrir dans la parole de Dieu. Et nous saluer tout sila ki konekte avèk nou de partout à travers Haïti, de partout à travers le monde. Mèsi paske w konekte avèk nou nan tan sa ke nou genyen tou lè vandredi aprèmidi, yon tan d'enseignement, yon tan de partage dans la parole de Dieu. E tankou m toujou mande w li, pataje a chak fwa ke w konekte avèk nou, devwa ke w genyen se pataje lyen an, afin ke nou kapab reyini pa dè dizèn, dè santèn, pou nou kapab pase moman sa ansanm. Jodi a, n ap genyen vrèman yon bon tan dans la prière, surtout dans la prière de guérison au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou pase dè mwa n ap wè ansanm l'identité en Jésus-Christ. Est-ce que ça va? Volume nan pa ok. Volume live la. Mikwo a trè ba. Yes. Mèsi Ken Calendar. Mèsi Calendar ki sinyale nou ke volume nan trè ba. Volume mikwo a trè ba. Alò, se volume live la nou dwe monte li nan Master vMix. Se volume live la ki twò ba. Est-ce que ça va? Yon moun ki nan live la, ki swa sou YouTube, Facebook, kapab sinyale pou nou est-ce que tout va bien, est-ce que tout se passe bien, afin que nou kapab kontinye à la gloire de Dieu. M ta renmen ke Marcelus ou Ashlène kapab fè yon kòmantè pou di nou est-ce que tout va bien, est-ce que nou kapab kontinye. Mèsi, mèsi a nou ki te veyatif pou te fè n konnen ke volim nan te ba e vandredi dènye te gen ti konplenn e m kwè ke jodi a sa va. Béni soit le Seigneur Jésus ki reyini nou ansanm nan lè sa. Mèsi. Nan lè sa pou ke nou kapab manje lapawòl ki se nouriti pou nanm nou, tankou nou toujou di. Mèsi a ou menm ki toujou pataje e k ap kontinye pataje dirèk la afin ke nou kapab nonbre sila yo k ap jwi de tan de pataj sa. Béni soit le Seigneur Jésus. An nou di alelouya. An nou di alelouya. An nou di Jésus est Seigneur. An nou di alelouya. Jésus est Seigneur. Alelouya. Jésus est Seigneur. Alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. Alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. An nou di, béni soit le Seigneur Jésus. An nou di, mon âme bénit l'Éternel. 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 An nou di alelouya. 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 Jésus-Christ est Seigneur. An nou di alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. An nou di alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. Alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. Papa, nou glorifye non w, nou di w mèsi, mèsi pou bonte w. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi paske ou pèmèt ke nou kapab reyini nan lè sa. Senyè, si n ap viv, se ou k ap viv nan nou. Senyè, si nou ka konn gen, nou ka gen respirasyon, nou kapab, o Etènèl Dye, kontinye ap fè mouvman. Tout bagay sa yo soti de ou menm. Pè Selès, nou glorifye non w. Nou pa rele w Pè Selès de fason tradisyonèl, men nou di laverite, paske pawòl ou ki se laverite, li di, paske nou konfese Jezi kòm Senyè e Sovè nou, nou vini pitit ou, kolonn pitit ou yo, bann pitit ou yo, nou apwoche devan w aswè a. Nou di w mèsi pou lavi ke w ban nou an Jezi Kris. Mèsi paske w padone peche nou yo. Mèsi paske, Etènèl Dye, atravè le sang de ton Fils, nou kapab des instruments ki itil a avansman wayòm ou sou tè a. Mèsi, Pè Selès, pou posiblite ke w ban nou pou nou reyini apremidi a, nan lè sa, pou nou kapab grandi dan lapawòl. Pèsòn pa gen anyen ke li ka fè san ou, e Etènèl Dye, ou se lapawòl. Kidonk, pa gen pèsòn ki ka fè anyen de bon san lapawòl ki è twa menm. Senyè, mèsi paske ou p ap kite se mwen ki pale, men ou va pale atravè m, paske mwen bezwen osi kapab grandi dans la connaissance de ta parole, afin ke m kapab mye eksprime sa ke w fè m ye an Jezi Kris. Pè Selès, mèsi paske tan sa, li va pou tout moun ki la, yon tan de grann benediksyon. Li va pou tout moun ki la, yon tan de gerizon, de libète. Senyè, mèsi paske w te voye lavi pou nou, ce que nou resevwa an Jezi Kris. Lavi an abondans, se sa ke w òdone, egzije pou nou genyen. Mèsi, Senyè, paske lavi an abondans ap manifeste nan atmosfè la. Pè Selès Dad, Senyè, nou sou tè a, kèlkeswa kantite ane ke nou ka pase sou tè a, Etènèl Dye, nou la au service de ton royaume. Senyè, paske nou au service de ton royaume, cela veut dire se ton esprit k ap mennen nou, k ap gide nou. Mèsi paske le Saint-Esprit deja kontwole le nord, le sud, l'est et l'ouest, atmosfè sa. Mèsi Dad, mèsi paske au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Pè Selès, moun ki vini la pou resevwa yon touch, pou geri, Senyè, mèsi paske yo va geri. Se pa an mon nom, men se au nom de Jésus-Christ. Mwen kwè ke yo va geri. Paske Jésus, c'est le nom le plus élevé, le nom qui est au-dessus de tout nom, le nom qui domine, qui contrôle, qui dirige, qui, Éternel Dieu, qui contrôle toutes les choses. Merci parce qu'au nom de Jésus, Éternel Dieu, alors que nous allons proclamer, Éternel Dieu, la guérison, la guérison, certainement, li va manifeste nan mitan nou. Papa, mèsi pou solèy la, mèsi pou van, mèsi pou pyebwa yo. Mèsi, Senyè, paske ou se Bondye ki pa sispann mache avèk nou. Sila yo ki an prezansyèl va viv efè prezans ou. Menm jan osi, sila yo ki virtyèl va viv li. Paske prezans ou li pa limite pa yon sistèm entènèt ou kamera. Prezans ou pa genyen baryè. C'est pourquoi, ô Dieu vivant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, prezans ou va domine, alelouya, nan koneksyon sa. Gerizon, libète, lapè va manifeste au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi, Pè Selès, paske priyè nou yo toujou resevwa. Nou gen lafwa, nou kwè ke lè nou priye ou tande, piske pawòl la di nou dwe apwoche du trône de la grâce pou nou kapab jwenn mizèrikòd. Senyè, pandan ke nou kanpe devan ce trône, devan le trône de la grâce, nou kwè ke gras ou, gras ou sou fòm de gerizon ap manifeste nan mitan nou. Nou kwè ke gras ou sou fòm de pwovizyon sur le plan financier ap manifeste nan mitan nou. Nou kwè ke gras ou sou fòm de libète, kèlkeswa aspè nan lavi nou ke nou te inyore, ki te bloke, gras ou va manifeste libète. Gras ou sou fòm de, alelouya, de delivrans va manifeste nan lavi nou. Daddy, se nan ou nou kwè, se sou ou nou konfye. Mèsi Pè, mèsi El Shaddai, mèsi Adonai, mèsi Elohim. Paske tout sa ki pa de nati a glorifye ou, e tout sa ki pa briye, ki pa limyè, nou bloke manifestasyon yo dans le nord, dans le sud, dans l'est, dans l'ouest. Mèsi Pè Selès, paske laverite ap jayi, limyè ap jayi, e nou va, Etènèl Dye, gen yon konsyans ki renouvle pou nou mache an nouvote de vi ke w ba nou an Jezi Kris. Mèsi Dad. O non de Jezi nou priye w. Amèn. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. An nou di beni swa Letènèl. An nou di mwen konfese ak bouch mwen, mwen kwè nan kè mwen ke Jezi Kris se Senyè. An nou di l ankò, mwen konfese ak bouch mwen, mwen kwè nan kè mwen ke Jezi-Kris se Senyè. Alelouya. Mwen kontan wè nou tout aprèmidi a ki la, e mwen kontan kapab konekte avèk nou tout. Kite m pwofite salye kèk entènot ki konekte, tankou Chrismène Richard, Lodia Bazile, tankou Kerlender, ki konekte avèk nou, Frantz Jérôme ki konekte avèk nou, Jesus Loves, petèt se pa ton non, men se sa mwen wè, e Jesus Love, e mwen wè Alex Marcelus, nou kontan kapab konekte avèk ou pou nou grandi dans la parole de Dieu. Mwen toujou vle ke nou pa janm bliye sa. Pa janmen bliye l. Yonn nan kado ke ou ka fè tèt ou. Lavi sur tè, li pa le fruit du hasard. La vie sur terre, c'est pas le hasard. Cela veut dire c'est une vie planifiée. Kesyon ou ka poze m, ki kote vi sa planifye? Se yon vi ki planifye dans le spirituel. Poukisa li planifye dans le spirituel? Se paske tou sa ki fizik, avan li fizik, li espirityèl. Ce monde physique, li pran nesans à partir du monde spirituel. Maintenant, pou ke ou kapab byen viv dans cette vie, pou ke ou kapab byen eksprime dans la vie, pou ke ou kapab byen konprann vi sa ke w ap viv la, ke w ap viv tous les jours, premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen konprann li espirityèlman. Lòske ou mete radyo a sou frekans ke w te swete a, w ap tande sa w te vle tande a, sa w te dwe tande a. Kidonk, lavi lòm sou latè, lavi lòm sur terre, si w bezwen eksprime byen, ou bezwen kapab mete l sou bòn frekans. Alò, sou frekans ki, sou bòn stasyon an, sou frekans k ap pèmèt aske lavi w eksprime byen. Ki frekans? Se la fréquence spirituelle de Dieu. La fréquence du Saint-Esprit. E kòman ou kapab rive konekte nan frekans sa? Se lòske ou konn lapawòl. Se lòske ou mache nan lapawòl. Èske tout moun avè m? Si tout moun avè m, di Jésus est Seigneur. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen ke Jezi se Senyè. Kidonk, grandi dans la parole, li dwe yon obligasyon pou ou. Paske tou sa ke w wè dans ce monde physique, dans ce monde physique, lè w grandi espirityèlman, ou kapab manipile yo. An dòt tèm, ou kapab kontwole lavi fizik, se lòske ou kapab rive kontwole lavi espirityèl. Si ou pa janmen kontwole, si ou pa janm rive kontwole lavi espirityèl ou, ou p ap ka osi kontwole lavi fizik ou. Gen anpil moun ki evade dans cette vie physique, gen anpil moun ki konfi, ki agoch, adwat. Se de moun ki petèt wè li gon pwoblèm fizik, men san pou otan ke li pa konprann ke pwoblèm fizik la, li dekoule de yon pwoblèm dabò ki soti nan rasin nan ki se espirityèl la. Lè w rive ka jere lavi w espirityèlman, w ap jere l osi fizikman. Mentnan, lè nou la pou nou kapab manje pawòl la, grandi dans la parole, se yon manyè pou ke mwen menm avè w kapab grandi nan vrè moun ke nou ye a. Thank you, my brother. Bless. Se yon manyè pou ke nou kapab grandi nan vrè moun ke nou ye a, ki se dabò yon èt espirityèl. An nou di Jésus est Seigneur. Pa janm chita legliz pou ke w ap tande la bonne parole, la vérité, pou jis tande l pou tande. Li p ap fè sans a lavi w. Pa tande pawòl la, fon ti desann mizik la tou piti. Pa tande pawòl la jis pou tande. Tande l paske se nouriti pou nanm ou. M toujou renmen di nou sa. Otrefwa, lè m te konn al nan etid, se te kesyon de zafè granmoun yo, granmoun yo ki gen enterè pou al nan etid. Men avèk letan, m konprann ke tout kwayan, tout pitit Bondye gen yon obligasyon pou manje byen. Manje espirityèlman byen, se manje lapawòl. Kidonk, etidye lapawòl, se manje lapawòl. Etidye Labib, se manje nouriti pou nanm ou. Nouri nanm ou. Amen. Si w dakò, di alelouya. Nou wè ansanm pandan ankò, pandan dè mwa, n ap kontinye wè jiskaske Bondye kapab pèmèt aske nou rantre nan yon lòt tematik. N ap kontinye wè notre identité en Jésus-Christ. L'identité en Jésus-Christ, si m ta poze yon kesyon, kòman w fè jwenn li? Kote w jwenn li? Kote l soti? M ta poze tout moun ki la kesyon sa, ki entèlijan, ap reponn mwen, si m gen yon idantite an Jésus-Christ, enben, pa gen lòt antite ki ban mwen ke Jezi. Amèn. Si w ka pale de idantite an Jezi Kris, kiyès ki ba ou l? Se Jezi. Ok, mentnan, èske Jezi te vin pote idantite pou ou? Kite m reponn kesyon sa, m p ap kite w reponn. Jezi, lè Jezi vini, Jezi defini misyon l. Li di, men kisa m vin fè, men kisa m pote. Lè Jezi vini, li di, mwen vini pou ke, si w vle, ou kapab li avèk mwen nan Jan 10, 10. Yon vèsè ke w konnen. M pa kwè w bezwen ouvri Bib la pou konn vèsè. Li di, le voleur ne vient que pour dérober. Epi li di, moi, je suis venu. Poukisa? Hein? Afin que les brebis aient. Il dit, moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie. Cela veut dire quoi? Jezi te vin pote, atravè Jezi, li di, afin que les brebis aient la vie. Cela veut dire, atravè Jezi, brebi yo, ki se mwen menm avè w, pral genyen lavi. En d'autres termes, l'identité en Jésus-Christ, c'est une vie. Èske nou avè m? L'identité en Jésus-Christ, c'est une vie. Se yon vi. Se yon vi ke w bezwen viv, ke w bezwen eksprime. C'est la vie qui est contraire à la vie qui est dans ce monde. Pa janm bliye sa, m pa chita avèk nou la tankou yon legliz tradisyonèl. Mwen chita avèk ou, n ap pale antanke moun ki gen menm nati. N ap pale antanke moun ki gen menm nati. Paske osi lontan ou pa mache nan nati ou, dimwens, osi lontan ou pa mache nan idantite w, ou p ap janm ka eksprime bon rezilta. Bon rezilta li dekoule de bon moun ke w ye a. Bon moun ke w ye a, li soti nan idantite ke w gen an Jezi Kris. Cela veut dire, si w inyore idantite w gen an Jezi Kris, ou inyore bon moun ke w ye a. E lè w inyore bon moun ke w ye a, w ap tou senpleman bay tèt ou obligasyon pou eksprime de move rezilta. Kidonk, lè nou chita la, se lasanble dè sen. L'Assemblée des saints. Il fut un temps, te petèt te gen pastè Jean-Marie, te genyen dè e dè pastè avan m. Te gen yon pakèt lòt ansyen ki ale. Chak fwa yon pastè, yon evanjelis kanpe devan yon asanble, li la pou li motive asanble a kapab mache nan lavi ki rezève pou yo a. Paske ou pa ka viv yon bagay ke w pa konnen. Ou pa ka viv yon bagay ke w pa konnen. Ou pa ka itilize osi yon bagay ke w pa konnen. Si w ta soti pou w itilize yon bagay ke w pa konnen, w ap itilize l mal. Gen anpil kretyen ki itilize kwayans yo an Jezi Kris, oubyen ki itilize nati yo, yo itilize l mal. Poukisa? Paske yo pa konnen. Jezi di, mwen vini pou yon bagay. Wi, li vini, pandan li vini, li pase atravè yon kanal. Kisa nou ka konsidere kòm kanal? Se menm jan, si m di m prale Gonayiv la, m oblije pran machin pou m al Gonayiv. Si m di m prale Jakmèl, m oblije pran machin pou m al Jakmèl. Men lè m rive Jakmèl, m gon bagay ke m pral fè Jakmèl. Èske machin nan se bagay ke m pral fè Jakmèl la? Non. Lè m di m pral Jakmèl, m pran machin m al Jakmèl. Oubyen m pral Gonayiv, m pran machin m al Gonayiv. Oubyen m pral Lestè, Senmak, m pran machin pou m ale. Cela veut dire, veyikil la se yon mwayen de deplasman. Veyikil la, m ka konsidere l kòm yon kanal. Amen. M ka konsidere l kòm yon kanal pou ke m pase pou m al kote m dwe rive. Èske nou avè m? Si nou avè m, di Jésus est Seigneur. Kidonk, il en est de même. Lakwa se sa. Lakwa se yon kanal. Èske nou avè m? Jezi vini, li vin mouri pou nou. Sa se yon kanal. Yon kanal pou Jezi kapab pote sa l vin pote a, sa l bezwen genyen an. Hein? Ok. M ap vin nan Holy Songs, m ap vin nan etid. Men pou m vin nan etid la, se swa m pran kamyonèt, oubyen si m gen machin, m start machin vini, Sa se mwayen ki fè m rive nan Holy Songs pou m vin nan kisa? Vin nan etid. Pou konekte sou entènèt la, pou vin, pou swiv etid la, m pral swiv etid, men pou m swiv etid la, faudrait-il m gen megabayt, fò m fè entènèt, men entènèt la, se pa li menm ki destinasyon. Destinasyon an, atravè telefòn nan, se rive nan live la, pou m swiv etid la. C'est la même chose. Lakwa se yon kanal. Yon kanal pou ke Jezi pase pou l pote pou ou sa ki rele lavi an abondans. Lavi an abondans. Ou bezwen konnen ke lavi an abondans li disponib pou mwen menm avè w. Kisa Jan 3:16 di? Li di, afin que quiconque croit en lui ne périsse. Men kisa y ap genyen? Si yo pa peri, poukisa yo pa dwe peri? Gon rezon. Gon rezon. Li di, lè yo kwè, yo p ap peri. Yo p ap peri. Poukisa? Paske y ap genyen lavi etènèl. Kidonk, l'identité que Dieu nous donne en Jésus-Christ, c'est une vie, une forme de vie. C'est la vie. Dieu nous a donné une nouvelle vie en Jésus-Christ. Cette vie s'appelle la vie abondante. La vie abondante. Et la vie abondante, cette vie doit être exprimée dans tout aspect dans la vie, mwen menm avè w. Paske sa ki te rive avan, lorsque le péché rentre dans le monde, li vini avèk lanmò. Lanmò. Mentnan, pou Bondye ki te kreye mwen menm avè w, li te kreye nou pou nou briye, pou nou eksprime lavi ki soti nan li. Nou vin gon lòt nati ki pa de li, pou l chanje nati sa a, nati pecherès, epi li voye Jezi pase pa lakwa, epi li di, pote pou yo pou mwen lavi. Kidonk, lidantite an Jezi Kris, se lavi etènèl. Èske w konprann sa? Lidantite an Jezi Kris, se lavi etènèl. Mentnan, piske nan vandredi sa yo, n ap priye osi pou la gerizon. Lè ou di la gerizon, la gerizon, alò, la maladi se l'absence de la santé. Lè w wè maladi, se yon bagay ki vini nan kò w ki pa t dwe la. M ap vini avèk mo grèk ou ebre a pou ou, men ou pral wè maladi se yon sòt denfeksyon espirityèl. Se yon bagay ki enfekte w. Lè w di yon bagay ki enfekte w, se yon bagay ki vin chanje eta nòmal ou. Yon bagay ki chanje eta nòmal ou. Se sa peche a fè. Peche a vini, li chanje eta nòmal ou. Ki eta nòmal ou? Se ou gen lavi etènèl. E peche a vini, li chanje eta sa, epi li pote lamò. Mentnan, lè Jezi vini, li pote pou ou lavi. Epi li efase peche a. Lè yon maladi vini nan kò w, se yon eta ki vini, alò, yon eleman ki vini pou enfekte nati ke w genyen an Jezi Kris, ki se lavi. Cette vie qu'on appelle la vie abondante, se yon vi, c'est la vie qui n'a jamais été infectée par aucune maladie. Se li menm li pote pou nou. Poukisa l pote l? Paske li wè gen maladi, epi li pote lavi etènèl. Li di, quiconque croit en lui. Lè w resevwa lavi sa, maladi a p ap ka rete nan kò w. Men tout sa ke m ap di la, yo kapab toujou rete kòm dè fab, yo kapab toujou rete kòm dè zistwa, si ou pa kwè ladan yo. Kwè vle di nouri. M toujou di w sa. Lè w kwè yon bagay, se yon bagay ke w nouri. Ki kote? Ou nouri nan kè w, nan panse w, nan nanm ou, ou nouri l kòmsi ou manje l, ou manje l. E pa bliye, ban m poze w kesyon. Manje w manje, Se li w ap bay a la SEL. Ou dakò avè m? Ou pa ka ale a la SEL pou fè la SEL diferaman de sa w te manje. Cela veut dire, se yon òd espirityèl osi. Lè w tèlman kwè dans la vie de Dieu ke w genyen an Jésus-Christ, rezilta k ap bay la, se lavi l ap ye. Li p ap lamaladi. Èske nou konprann sa? Rezilta w ap bay la, li p ap lamaladi, se lavi l ap ye. Li di le voleur, le voleur qui est Satan le diable, kisa l vini? Li gon sèl misyon. Dewobe, egòje, detwi. Detwi nan tout sans. Lè w gon maladi ki vin nan kò w, kisa w konnen l vin fè? Li vin detwi kò w. Paske yon maladi se sistèm ou l afekte pou l afebli w, pou l rann ke sa w te dwe fè ou vin pa ka fè l. Paske tout moun ke w wè sou tè a, yo mouvmante, yo fè sa yo dwe fè, paske yo gen kò. Menm le Sentespri pa ka vini pou l vin mache sou tè a, pou l di, ban m fè sa sou, non, ban m fè tèl ou tèl choz. Menm le Sentespri. Pa gon lespri ki ka mache sou tè a pou l kòmanse aji, jwe kibòd, chante, jwe batri. Non, se enposib. Pou l fè l, fò l gen Delly Benson ki aksepte Jezi, epi Sentespri vini, li domine nan Delly Benson oubyen nan nenpòt moun ki kwè a, epi l kòmanse kapab pale atravè enstriman imen an. Mentenan, lè enstriman sa ta afebli, enstriman afebli, kidonk ou p ap ka itil Sentespri ankò. Si w afebli, si w pa gen kò, se espri w ap vin ye. Ou p ap ka itil Sentespri nan mond fizik la. Kidonk, lè yon maladi vini nan kò w, li vini pou l detwi w, retire w nan misyon w sou tè a. Li vini pou l retire w nan plan Bondye sou tè a. Paske tout sa w genyen, tout sa w genyen la antan kèt imen, se kò w ki fè w ka rele èt imen. Sinon yo t ap rele w espri. Enben, pou ènmi an kapab anpeche ke misyon w avanse, pou avanse nan misyon w, kisa l fè? Li voye maladi. Lè maladi a vin nan kò w, epi kounye a la, li deteryore kò w. Ou menm ki konnen ke w genyen lavi etènèl. Lavi etènèl, se byen nan tout aspè. Pa sèlman fizik, men espirityèl dabò, epi ki manifeste fizik. Lè w kwè ou gen lavi etènèl epi w itilize lavi sa. Oh Senyè, mèsi pou lavi ke w ban mwen. Mèsi pou lavi nan nanm mwen. Mèsi pou lavi nan lespri m. Mèsi pou lavi nan kò m, o non de Jezi. Mèsi pou lavi pati ke m te gen malèz la. Mèsi paske o non de Jezi, lavi de Jezi Kris, lavi de Jezi Kris manifeste ladan l. E pa gen anyen ki ka reziste devan la puissance de Dieu. Paske petèt ce que vous ne saviez pas, c'est que la vie éternelle que nous avons en Jésus-Christ, c'est Dieu. C'est Dieu. La vie éternelle, c'est Dieu. Se Dieu nan nou menm. Pa gen plizyè antite ki abite nan ou lè w aksepte Jezi. Gon sèl antite ki vin abite w. Kòman l rele? Le Sentespri. Enben, le Sentespri se osi lavi etènèl. Le Sentespri se osi lavi etènèl. Paske cette vie nous avait été apportée par Jésus. Li di, moi-même, je suis venu afin que les brebis aient la vie. Sa yo te pèdi a, kounye a yo vin genyen l. Nou reyini la, nou tout, nou reyini la, n ap pale de bagay sa, se pou nou ka konnen ke nou la pou nou pote lavi. Pa konprann ke mwen menm antanke pastè legliz la, m pale m ap pale avè w la, se mwen k ap ba w lavi sa. Non. M ap stimile lespri w, m ap motive w, afen ke w kapab mete an mach cette vie ke Bondye ba ou an Jezi Kris. Ke ou genyen deja. M ap stimile w, m ap motive w, m ap pwopilse w pou ke w kapab rive a eksprime lavi sa a ke ou genyen an Jezi Kris. Lavi etènèl. Cela veut dire, lè vi sa ap manifeste nan ou, Yes, ou gon atak, pandan ou gen atak la, men ou konnen ke ou kapab aplike lavi etènèl. Li manifeste. Nou ka rele, nou p ap rele l énergie de Dieu. Èske nou ka rele? Non. Men se lavi, paske enèji a yo itilize l tèlman de kote. N ap di lavi, se lavi, lavi. Li di, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans 1 Jean, 1 Jean, alors Jean premier, alors 3 Jean 2, 3 Jean 2. Kisa li di? 3 Jean 2. Yon vèsè ke nou konnen trè byen. Sa li di? Li di, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards. Hein? À la fin, li di, et comme prospère l'état de ton âme. Paske si sèlman ou kite lespri w enpregne par la vie de Dieu, espirityèlman tout bagay ap deja an òd. E depi espirityèlman tout bagay an òd, li kapab osi manifeste dans ce monde physique. Kite mwen li yon vèsè. Alelouya. Ann nou di, Jésus est Seigneur. Di, Jésus est Seigneur. Di l ankò, Jésus-Christ est Seigneur. Plus fort, Jésus-Christ est Seigneur. Ankò, Jésus-Christ est Seigneur. Alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. Alelouya. Jésus-Christ est Seigneur. Li pou mwen Ephésiens 2, verset 5. Jésus-Christ est Seigneur. Béni soit l'Éternel. Li di, nous étions morts par nos offenses. Il nous a rendus à la vie avec Christ. À la vie. Mentnan, kesyon m ta renmen poze tèt mwen e ou menm osi, kisa n ap fè avèk lavi Bondye ban nou an? Hein? Kisa n ap fè avè l? Èske n ap itilize l non sèlman pou tèt nou, oubyen n ap itilize l non sèlman pou tèt nou e n ap itilize l osi pou moun nan antouraj nou? L'intention de Dieu, se pote lavi back, pote lavi back sur la terre. C'est ça l'intention de Dieu. Pote lavi back sur la terre. Paske le péché te pouse lavi. L'intention de Dieu, se pote lavi back. Tande, lè li fin voye Jezi, tande sa, ou bezwen tande sa. Se enpòtan. Lè li fin voye Jezi, Jezi pote lavi bay mwen menm avè w ki kwè. E lè nou kwè tout bon, tout bon vre, nou pral fè la menm choz ki se pote lavi bay lòt yo. Men si nou pa gen lavi, kòman nou ka bay lòt yo lavi? Pou nou gen lavi, fò nou sèlman nou resevwa l e fò nou kwè l. Lè nou kwè, n ap viv manifestasyon an. An nou di Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Li se tan kounye a pou mwen menm avè w konnen nou an misyon sur la terre. E misyonè nou ye. Nenpòt kretyen, nenpòt moun nan ki aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè, ou bezwen konn sa, ou se yon misyonè. Ou la, ou an misyon, ou vin fè yon bagay espesifik. Alò, pa sèlman nou menm. Si moun nan pa konfese Jezi kòm Senyè e Sovè l, li gen misyon tou. Li gen misyon pou l pote lamò. Les disciples de l'ennemi, yo gen misyon pou yo fè menm bagay la, pou yo, alò, dans un sens contraire, ki se pote lamò. Men nou bezwen pote lavi. Parce que nous sommes les disciples de Jésus-Christ. Jésus dit, je suis venu afin que les brebis aient la vie. J'apporte la vie. Je suis la lumière du monde. Li di, en Jésus-Christ, nous avons la vie. Maintenant, Jésus ale, nou bezwen kontinye avèk menm sa l te pote. Pote l bay lòt yo. Si nou pa viv li, kòman nou kapab pote l bay lòt yo? Yes. Kite m di w, si lè w gen yon tèt fè mal, ou pa janm priye pou tèt ou, ou geri. Kòman ou ka fè geri yon lòt moun? Si w pa kwè ke atak ke w genyen an, ou kapab geri, kòman kounye a ou ka fè yon lòt kwè nan Jezi pou priye pou li pou l geri? Non. Jezi te geri se paske li menm li gen lavi a. Ou bezwen mete w an mouvman, ou bezwen mete w o travay. Men pou o travay, ou bezwen mache dans ta nature, puisque nous parlons de l'identité. Cette identité, c'est la vie éternelle. Quand nous parlons de l'identité en Jésus-Christ, nous parlons de la vie éternelle. Jésus dit, il dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Yes. Kite m fè w konn sa tou. Li pral choke w, men m ap di w li. Li di, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jésus est le Fils de Dieu. Dieu en Jésus a créé ou bien a initié la race des fils de Dieu. Nous sommes les fils de Dieu. Li di, autrefois Dieu parlait par les prophètes, mais maintenant Dieu parle par son Fils. Cela veut dire, li pale pa nou. Jésus disait, il est le chemin. Li di ke je suis le chemin, la vérité et la vie. Paske ou pote menm sa Jezi pote. Jezi ba w menm nati avè l. Jezi fè de ou pou le monde yon chemen. C'est fort ce que je vous dis là. Jésus fait de vous pour le monde la lumière. Jésus fait de vous pour le monde la vérité. Ou bezwen mache nan nati sa, antanke limyè, antanke chemen, antanke la vérité. C'est cette race que li inisye. Li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Quelle est cette race? Quel est le nom de cette race? C'est la race de la nouvelle création. C'est la nouvelle création. C'est la race des fils de Dieu. Quand nous disons fils, nous ne parlons pas du genre masculin ou féminin. Le fils, c'est celui qui se laisse conduire par le Saint-Esprit. Nou pa dwe fè yo pran Bondye nou an pou yon bèbè. Si nou pa eksprime Bondye nou an, y ap pran l kòm yon bèbè. Y ap pran l kòm yon Dye ki pa konn aji. Si nou pa eksprime Bondye nou. Paske Bondye kreye nou sèt ras nan entansyon sa menm. Lavi ke l ye a, pou l pote l sur la terre. Pa ki? Pa mwen menm avè w. Pa mwen menm avè w. Si w, tande, je vais vous un peu, je vais vous choquer. Si w p ap byen viv, kòman w ka fè di yon moun ke Jezi ka fè l byen viv? Hein? Si w pa an pè, kòman w ka fè di yon moun ke Jezi ka ba l lapè? Nan manti w ye. Nan manti w ye. Si w pa gen lajwa, kòman w ka fè di yon moun ke Jezi ka ba l lajwa? Paske tu es le chemin de la joie de celui qui est dans le monde. Tu es le chemin de la paix de celui qui est dans le monde. Parce que celui qui est dans le monde ne connaît pas la paix, ne connaît pas la joie. L ap konnen l par le Fils de Dieu. Ke mwen menm avè w ye. Li se tan kounye a. Ban m di nou yon bagay ke w bezwen mete nan tèt ou. Tankou m te di talè a, te gen yon tan pastè Jean Marie te la. Te gen yon tan lòt pastè, ansyen pastè te la. Men kote yo kounye a? Yo ale. Yo ale. Si yo ale, si yo ale, li vle di ke yo te vin fè yon bagay. E lè lè a rive, yo ale. Li p ap diferan pou ou tou, ni pou mwen menm avè w. Ou panse l ap diferan? Non. Ou bezwen fonksyone avèk konsyans ke se yon bagay ke yo voye w vin fè la. E se li ou bezwen fè toulèjou, pote lavi. Se li ou bezwen fè toulèjou, pote lavi. Paske kan jou la rive, Ou pale, menm le Seigneur Jésus-Christ, le premier d'entre les morts, depi jou l la te rive, li back. E lè l ap back, li voye nou mentnan. Fò nou pa pran legliz kòm yon gwoup de moun ki jis vini chita, nou chante. Non. Se l'assemblée des saints. L'assemblée des élus. Nou la pou nou pote lavi. Paske idantite nou se lavi. Idantite nou se lavi. Lavi. Mentnan, gen yon bagay ki tout trè enpòtan ke m bezwen di w avan menm ke nou kòmanse priye. Se ekstrèmman enpòtan. Yon moun, yon moun malgre l fizyonomi l se imen, li pale tankou moun, men èske w konnen si li di ok, m abandone anviwònman imen, ban m al abite nan mitan bèt yo. Li p ap pran tan pou wè l gen konpòtman bèt malgre l se moun. Cela veut dire, malgre ke w se kretyen, ou ka bouke sanble a lemonn, fonksyone, aji tankou lemonn. Si w pa konekte dans la vie éternelle, si w pa konekte dans la source, dans ta source. En d'autres termes, si w pa rete nan anviwònman w, w ap sanble a lemonn malgre ke ou pote lavi. Malgre ke w se pitit Bondye. Nou gade fim Tarzan, pa vre? Yeah. Li pa, se yon moun. Se yon moun. Men lefètke li grandi pami bèt yo, li vole menm jan makak, pale menm jan avè yo, li gen langaj yo, fonksyone menm. Pa kont, li se moun. Èske bèt yo ka chanje l pou yo vin fè l bèt? Non. Li p ap janm ka bèt, paske l se moun. Men konpòtman l, sa l ap eksprime ka toujou menm jan avèk bèt yo. Cela veut dire, ou kapab toujou kretyen. Wi, ou se enfant de Dieu, fils de Dieu, men lavi w pa eksprime anyen ki de Bondye. Jiskaske yon jou, ou deside kite forè a, kite anviwònman bestyal la, epi pou w rantre nan anviwònman imen oubyen anviwònman diven an. Se sa n ap fè la. Soti dans la réalité de ce monde pou nou rantre dans notre réalité, dans la vie éternelle. Se sa Jezi te voye vin fè. M ta renmen w konprann. Toujou sonje sa. Kan Jezi di metanoea, pa janm bliye la signification de ce mot si puissant, si important. Metanoea signifie changement de pensée, de direction. Tout sa m ap di w la, se yon fason pou m fè w sispann panse antanke yon pèdan, antanke menm jan mond lan, men pou w panse selon ta nature en Jésus-Christ. Lè w aksepte l, lè w aksepte l e pou ou rejte ansyèn panse a, on appelle ça repentance. Repantans se rejte jan m t ap panse, jan m t ap aji k pa bon an, epi aksepte la bonne manière, la bonne façon pou m panse, pou m aji. Se sa la repantans. E Jezi vini, premye mesaj li preche sur la terre, le premier message de Jésus était quoi? C'était un message de repentance. Li di, repentez-vous. Poukisa? Paske osi lontan ke w ap panse menm jan, w ap toujou aji menm jan. Ou ka toujou vin legliz, tande mesaj, osi lontan ke w ap panse menm jan avèk lemonn, on pèdan, on payas, on pa anyen, on pa itil, w ap toujou bay rezilta lemonn. The time is now pou ke nou konnen ke nou se fils de Dieu. Nou se fils de Dieu. By the way, sispann pè ènmi an. Sispann sa. Poukisa? Mwen kontan ke m vini sou tè a, m kontan m prale. Ènmi an pa ka retire nan tan m. Ou panse yon ènmi ka retire nan tan w vini sou tè a? Men si w ba l retire ladan l, l ap retire ladan l. Paske se ou ki gen pouvwa pou aksepte efè ènmi an sou lavi w, menm jan osi ou gen pouvwa pou aksepte byenfè Bondye nan lavi w. Ou gen pouvwa pou aksepte byenfè Bondye nan lavi w oubyen rejte l. Ou gen pouvwa pou aksepte zèv mond lan nan lavi w oubyen rejte l. Jezi vini, li di, rejetez la manière de penser de ce monde. Mais vous devriez accepter la bonne manière, qui est celle de Dieu. Se sa ke nou bezwen konprann. Lè nou konprann li konsa, lè nou konprann li konsa, ou p ap mete yon sak sou tèt ou pou w ap di, anmwey papa, non. Lè n konprann li konsa, nou pa pral fè jèn de penitans. Lè n konprann idantite nou, nou p ap fè jèn de penitans. Mes chers amis, tan rive pou eksprime lavi ke Bondye ba ou a. Li di, je vous apporte la vie. Lavi. Li pote lavi. Lavi, lavi. Lè yon moun pote yon bagay pou ou, kisa ou fè? Ou pran l oubyen ou pa pran l? Ou kapab pran l oubyen ou pa pran l. Èske ou kab vini? Ou kapab pran l oubyen ou pa pran l. Mwen menm, m pran pa m nan. M pa konn si w pran pa w la. M pran pa m nan. Si w pran pa w la, di m pran pa m nan. Alelouya. An nou di alelouya. An nou di alelouya. Prezans Bondye ranpli kay la. Di alelouya. Di Jésus Christ est Seigneur. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen ke Jezi se Senyè. Di l ankò, mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi se Senyè. Di l ankò, mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi se Senyè. An nou di alelouya. Di alelouya. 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 Jezi se Senyè. Now, gon bagay ki enpòtan ke w bezwen konnen. Ou sonje m toujou di w, entansyon dèyè tout sa w ap fè, se li menm ki konte. Entansyon, pran pa egzanp, de moun ka kenbe yon kout, yo chak kenbe yon kouto nan men yo. Epi gen youn ki kenbe yon kouto pou l al touye yon poul pou l manje. Epi gen yon lòt ki kenbe kouto a pou l fè yon zak malonèt. Yo toulè de gen kouto nan men yo. Men entansyon yo pa bon, pa menm. Alò, entansyon yo pa menm. Lefètke entansyon yo pa menm, rezilta yo, ekspresyon yo pa menm. Bondye bezwen entansyon bòn. Entansyon dèyè tout bagay. Alò, tout sa w ap fè dan lavi, tout sa w ap fè dan lavi, se entansyon l k ap di, k ap detèmine èske sa li fèt pou le plaisir de Dieu oubyen li fèt pou le plaisir de ce monde. Mentnan, kesyon m ka poze w, nan avèk ki entansyon ke w ap viv? Ki entansyon? Avèk ki entansyon ke w ap viv? Èske w ap viv nan entansyon pou kontinye la mission de Christ ki se chanje lavi lòt yo, akonpanye yo, ede yo a gen yon vi meyè? Èske w ap viv nan menm entansyon an? Oubyen w ap viv nan yon entansyon pèsonèl? Tout entansyon pèsonèl ki pa divin, c'est de l'égoïsme. Depi w viv pou tèt ou, ou viv dans l'orgueil otomatikman, san w pa rann ou kont. E viv dans l'orgueil, se viv lwen Bondye. Enben, viv lwen Bondye, li vle di ke se mete w à la disposition de l'ennemi pou l efase w nenpòt ki lè. Est-ce que vous me comprenez? An nou wè l. An nou pran laspè ou gon malèz w ap priye. Senyè, mèsi pou lavi ke w ban mwen. Mèsi pou lavi. Pa bliye nou pral fè de priyè de gerizon. Sa se entansyon sa nou genyen la jodi a. Se priye pou ke malad yo kapab viv gerizon. Senyè, mèsi pou lavi ke w ban mwen. Paske kò m gen la a, se pou ou li ye. Kò m genyen an, se pou ou. Timoun yo, fò m kontinye ede yo. Fò m kontinye fè legliz yo, moun yo konnen Jezi se Senyè. Fò nan travay la, fò m kontinye pale de ou. Fò ke moun sa ke w te mete sou wout mwen pou m ede peye lekòl la, fò m kontinye ede l. Senyè, Senyè, m konnen w kapab voye moun pou ede l wi, men annatandan se mwen l genyen. Senyè, pitit mwen, pitit sa ke w pase, paske yon timoun ki pase pa ou menm, an reyalite se pa pitit ou non, se pitit Bondye. Li vin fè menm misyon avè w. E si timoun sa te byen konnen, li t ap rele w frè, li t ap rele w sè. Paske n soti nan vant menm papa. Men pou onore enstriman imen an, ke l pase pa li, li rele w papa, li rele w manman. Cela veut dire quoi? Li rele w sous. Paske se pa ou menm li pase pou l vin sou tè a. Men an reyalite, nou soti menm kote, nou gen menm misyon. Amen. Mentnan, lè w ap priye pou timoun sa, pou lonjevite w antanke paran, Senyè, mèsi paske w ban m lavi pou m kapab, Etènèl Dye, timoun sa ke w pase pa mwen an, pou m wè jan l ap grandi, pou l grandi nan sajès, entèlijans. Mèsi paske w ban m lavi, ou fè m viv lontan pou m wè avni l, pou m wè kòman l ap avanse. Sa a se yon enterè ki vini de Bondye. Paske Bondye pase timoun nan pa ou menm pou sa misyon. Pou sa misyon. Si gon moun ki pa vle admèt ke tout moun ki sou tè a, yo vini pou travay espirityèl, ou fè echèk. Oubyen m ta di, ou echwe nan refleksyon. Ban m poze nou yon kesyon, nou tout entèlijan. Kiyès ki kreye nou? Nou admèt sa? Ok. Ban m poze yon kesyon. Si yo envite w nan yon fèt, yo envite w nan yon fèt, epi yo di w mete kostim nwa oubyen kostim ble, ou pa t gen koulè yo di w mete a. Ou ale, ou pran kòb ou, ou al achte yon kostim nwa oubyen yon kostim ble. Lè w vini, ou mete kostim nan sou kabann. Pou w mete, pou al ki kote? Sela vle di w achte yon kostim pou l kapab itil ou. Epi w ta reyalize ke kostim nan di, tande non, mwen m p ap antre sou ou non. M p ap antre sou ou non. Sa w t ap fè? Ou t ap di kostim sa se yon mons. En en. Li pa merite pou l lakay mwen la. M jete l oubyen ou boule l paske se yon mons. Ban m pran yon lòt egzanp pou n pi byen konprann. Ban m pran yon lòt egzanp pou n pi byen konprann. Ok. Ou rete Dèlma. Ou rete Dèlma. Epi, ou jwenn yon bon djòb. Peyi a bon, tout zòn yo ou ka sikile. Ou jwenn yon bon djòb k ap peye w nenpòt 3, 4 fwa la valè de lajan ke w ap touche kounye a. Men djòb la se kabarè li ye. Kabarè. Yon bon djòb. Epi kounye a la, chak jou, ou pran machin, ou al kabarè. Men ou vin rive yon lè, ou santi w fatige. Epi ou di, kèt, pou m ka jere fatig la, kisa pou m fè? M ap touche byen. Kisa w fè? Ou achte yon ti machin. Se pa sa? Pou ede w. Ou achte machin nan pou l kapab o sèvis de ou, pou l ede w al jere travay la. Pandan w achte machin sa, epi w gade w wè l kòmanse ba w pàn motè, transmisyon. Sa w ap fè? W ap mete l yon kote, ou di machin sa pa bon, epi w ap eseye pwokire w de yon meyè. Paske si w achte machin nan, w achte l paske w gen yon bezwen. Fòk machin nan ka itil ou. Li pa diferan pou lèt imen. Si w pa t konn sa. Dye kreye lòm. Gade pou w wè. Sela vle di li fè afè l. Pou ki rezon? Pou itil li. Kounye a la vwala lòm ki deside p ap itil moun ki fè yo a. Quelle ignorance! Hein? Se sa k fè lè w vin konprann sa, lè w vin konprann li konsa, ou mete w o sèvis de moun ki kreye w la. Nan tout aspè nan vi w, ou konnen ou la pou w sèvi. Kèlkeswa nan mezon an, avèk timoun yo, avèk zanmi, fanmi, travay, kèlkeswa anviwònman ou ye, ou la pou w sèvi. Kiyès? Moun ki voye w la. Ka genyen moun ki pi konpetan pase w. Ka gen moun ki gen plis background, ki gen plis kontak pase w, ki te depoze CV menm lè avè w. Epi yo pa ba yo travay la. Epi vwala ou menm ki pa gen marenn, parenn, epi se ou yo bay travay la. Daprè ou, ou panse se pou touche w al touche lajan sèlman la? Non. Bondye voye w la pou yon rezon. E lè w inyore, lè w inyore misyon w nan travay sa, se lè sa ou vin rann travay ou a pa itil. Paske tou sa Bondye fè nan lavi yon moun, se pou une bonne raison. Kidonk, lè Bondye di, il a fait de nous une nouvelle race en Jésus-Christ, c'est pour une bonne raison. Lè Bondye di, li fè de mwen menm avè w pitit li, se pa pou nou mache di, mwen se pitit Bondye, non, se pou une bonne raison. Pou nou ka reprezante l sou tè a. Fè sa ke l dwe fè sa. Kisa Bondye genyen pou pataje an premye avèk lòm? An premye bagay Bondye gen pou pataje avèk lòm, konn sa l ye? Lanmou. Li di, car Dieu a tant aimé. Yonn nan premye devwa ke mwen menm avè w genyen dans l'humanité, se renmen. Yonn nan premye obligasyon. Yonn nan premye obligasyon ke nou genyen, se renmen. Cela veut dire, mwen menm avè w, en tant que enfant de Dieu, nou pote la vie de Dieu. Nous ne pouvons pas jouer avec ça. Nou pa ka jwe avèk lavi ke Bondye ban nou. Men nou bezwen kapab itilize l, eksprime l. Si w dakò, di alelouya. Di Jésus est Seigneur. Kidonk, entansyon ke w dwe genyen lè w ap priye kont maladi a, Senyè, ou ban m kò pou m au service de ou sou tè a. Tout maladi ki te vini pou retire m nan sèvis la, nan travay la, au nom de Jésus, se pou yo efase. Mwen gen lafwa ke anpil gerizon ap manifeste nan mitan nou, au nom de Jésus. Ann nou kanpe ansanm. Alelouya, Jésus-Christ Seigneur. Alelouya. Leve men w anlè. Ozana. Ozana. Alelouya. Praise the Lord. Amen. Ozana. Ann chante ansanm. Ozana. Amen. Ozana. Monte mizik la pi wo. Alelouya. Alelouya. Ozana. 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 Aktive lafwa ou. Aktive lafwa ou. Ikendelebo masaka yarabande. Irebo masata kanemos. Irebo masata. Ozana. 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 Alelouya. Alelouya. Ozana. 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 Amen. Ozana. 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 Alelouya. Alelouya. Ozana. Amen. Aktive lafwa nou. Nou pral priye. Béni soit le Seigneur Jésus. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Jésus-Christ, Seigneur. Di Ozana. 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 Alelouya. Alelouya. Ozana. Ozana. Amen. Ozana. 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 Itandaraba. Lantakayaraba sekedebosata. Randa baba sekedebosaya rabande. Ire namos. Irande kerebo mayana mose. Olana mose. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Alelouya, alelouya. Hosanna, Hosanna. Ann nou di alelouya. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jésus est Seigneur. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi Kris se Senyè. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi Kris se Senyè. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi Kris se Senyè. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi Kris se Senyè. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen kwè nan kè mwen. Jezi Kris se Senyè. Alelouya! Ann nou di, Papa m ki nan syèl la, mwen resevwa lavi etènèl ke w ban mwen an Jezi Kris. Papa m ki nan syèl la, mwen resevwa lavi etènèl ke w ban mwen an Jezi Kris. Papa m ki nan syèl la, mwen resevwa lavi etènèl ke w ban mwen an Jezi Kris. Papa m ki nan syèl la, mwen resevwa lavi etènèl ke w ban mwen an Jezi Kris. Papa m ki nan syèl la, mwen resevwa lavi etènèl ke w ban mwen an Jezi Kris. Alelouya! Mwen gen lavi de Jezi Kris nan kò mwen. Mwen gen lavi de Jezi Kris nan lespri mwen. Mwen gen lavi de Jezi Kris nan nanm mwen. Alelouya! Lavi Senyè a anvayi mwen. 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 Alelouya! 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 Lavi Senyè a anvayi kò mwen. Mwen gen sante. Alelouya! Aklame Senyè a. Aklame li. Aklame li. Aklame li. Pandan w ap aklame l, di mwen gen lavi o non de Jezi. Di mwen gen lavi etènèl nan kò mwen. Pandan w ap aklame l, di mwen gen lavi etènèl nan kò mwen o non de Jezi. Aklame l, di sa. Mwen gen lavi etènèl nan kò mwen o non de Jezi. Mwen gen lavi etènèl nan kò mwen o non de Jezi. Si w kwè l, frape men w di sa. Arande kebosaya. Si w kwè l, frape men w di sa. Alelouya. Pandan w ap frape men w, o non de Jezi, se pou lavi etènèl manifeste nan nenpòt ki pati ke w te gon malèz, se pou lavi etènèl de Senyè a, Jezi le Kris, kapab manifeste nan kò w. Pandan w ap frape men, se pou lavi etènèl kounye a efase maladi a. Se pou lavi etènèl an Jezi Kris efase tèt fè mal la, efase vant fè mal la, efase kansè a, efase maladi sa ki t ap wonje kò w. Lavi Senyè a, lavi de Jezi Kris, lavi ke nou resevwa an Jezi Kris, li manifeste kont maladi. Lavi ke nou resevwa an Jezi Kris manifeste kont lanmò. Lavi ke nou resevwa an Jezi Kris manifeste kont vant fè mal kounye a. Lavi ke nou resevwa an Jezi Kris manifeste kont tèt fè mal. Lavi ke nou resevwa an Jezi Kris manifeste kont pwisans lanmò. Lavi ke nou resevwa an Jezi Kris, se pou men k ap frape yo, alelouya, manifeste lavi o non de Jésus. Lavi ke nou resevwa an Jezi-Kri manifeste kont pwisans enfèmite, alelouya, kont pwisans sterilite. Lavi ke nou resevwa an Jezi-Kri manifeste kounye a kont pwisans povrete. Lavi ke nou resevwa an Jezi-Kri manifeste kont pwisans lanmò. Lavi ke nou resevwa nan non Senyè a, Jezi-Kri, manifeste en notre faveur kont pwisans tèt fè mal sa, kont pwisans vant fè mal, kont pwisans, alelouya, kansè, kont pwisans maladi enkirab, kont pwisans maladi doktè pa ka wè, doktè pa ka swanye, kont pwisans maladi ke yo te voye sou ou, au nom de Jésus de Nazareth, la vie éternelle. Frape men w di, mwen gen lavi etènèl au nom de Jésus. La vie éternelle au nom de Jésus nan kò m. La vie éternelle au nom de Jésus. Nan mezon mwen, mwen gen lavi, la vie, la vie de Dieu, l'énergie de Dieu, la vie de Dieu, la vie de Dieu, la vie, la vie de Dieu. Alléluia. Quiconque croit en lui ne périsse point, ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Mwen gen lavi etènèl. Maladi soti. Mwen gen lavi etènèl. Maladi soti nan kò l. Ou gen lavi etènèl. Maladi soti nan kò w. Ou gen lavi etènèl. Maladi soti au nom de Jésus. Pandan w ap frape men w, se pou yo ap kouri, se pou yo ap dispèse, se pou yo prale, se pou yo ale, au nom de Jésus. Nou gen lavi, lavi, lavi nan kò Naomi, au nom de Jésus. Naomi gen lavi, au nom de Jésus. Naomi gen lavi, au nom de Jésus. Pwisans lanmò kouri lwen. Lavi, mwen deklare, se pou men an tounen, alelouya, men an tounen misil kont lanmò, missile de vie kont lanmò. Pla men w tounen missile de vie kont la maladie. Pla men w tounen missile de vie kont maladi sa, au nom de Jésus. Lavi nan kò sè Chedna. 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 Lavi au nom de Jésus. Lavi au nom de Jésus. Seyè Yahweh. Seyè Yahweh. Seyè Jezi. Mèsi pou lavi ke w pote pou nou. Nou resevwa l au nom de Jésus. Maladi nan sen sa, maladi nan pati entim sa, nou relache lavi, frape, nou relache lavi. Lavi Senyè a pote pou nou. Nou relache lavi. Lavi Senyè a pote pou nou. Nou relache. Papa, se ou de bon gré ki dakò voye lavi pou nou. Lavi, alelouya, nan plas le péché, nan plas lanmò ke peche te pote. Peche te pote maladi, peche te pote lanmò. Men jodi a, nou pale lavi, lavi an Jezi-Kri, nan tèt nou, nan do nou, nan vant nou, nan pye nou, lavi nan dosye nou, lavi au nom de Jésus, lavi nan nou an manifeste kounye a. Frape men w. Lavi k nan nou an manifeste kont pwisans maladi a. Lavi k nan nou an manifeste. Lavi k nan nou an manifeste. Lavi ki nan nou an. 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 Lavi au nom de Jésus. Lavi au nom de Jésus. Manifeste kont movèz panse sa yo. Lavi au nom de Jésus. Manifeste kont movèz panse sa yo ki t ap monte nan lespri w. Lavi Jezi-Kri, manifeste kont tout move rèv ke w te wè. Lavi etènèl, lavi etènèl, se la viktwa etènèl. Lavi etènèl, se la sante etènèl. Lavi etènèl, manifeste kont pwisans fanm de nwi ke w t ap goumen avè l depi w pran nesans. Lavi etènèl manifeste kont pwisans foli, kont pwisans maladi. Lavi etènèl manifeste kont pwisans, alelouya, povrete. Lavi etènèl, lavi an abondans manifeste kont mank yo nan finans nou, kont mank nan sante nou. Lavi etènèl manifeste kont mank de jwa. Lavi etènèl manifeste kont mank de pè, paske w ban nou l an abondans. N ap mache nan lavi an abondans, nan lespri nou, nan nanm nou, nan kò nou. N ap mache nan lavi an abondans. O non de Jezi. Papa, mèsi, paske lavi pran plas nan tout kò ki te malad, kèlkeswa moun ki konekte, swa sou YouTube oubyen sou Facebook, lavi pran plas. Anpil moun va vini a la repantans. Paske se dabò lentansyon, pandan n ap louwe Bondye, men osi se, e pa bliye, pase dèyè kamera yo, pa pase pa devan. Wi, pa bliye, se dabò, se konkèt dam. Nou ta renmen pou Bondye bay dè dizèn, dè santèn, pou ne pa di milye, nanm ki vini a la repantans. Se sa n ap tann, o non de Jezi. Amèn. Nou kwè ke se travay nou sa. Se pou sa Bondye voye n la. Fè lòt yo konnen lavi ki genyen pou yo. E pandan ke m ap envite ou menm ki nan live la, oubyen ki la, si gon moun ki ap tande mwen la, ki poko aksepte Jezi, sa se pi bèl desizyon ke ou ka pran nan vi w. Pi bèl desizyon ke yon moun ka pran nan vi w, se aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè w. Si ou poko fè sa, ale ekri nan 37 57 57 22. Ekri mo sove nan 37 57 57 22. Sove pou kapab bay Jezi lavi w. Ann nou fè atansyon paske gen yon dlo la, fò timoun yo pa glise. Atansyon. Atansyon, mon fils. Wi. Alelouya. Lavi o non de Jezi Kris de Nazarèt. Lavi o non de Jezi Kris de Nazarèt nan mitan nou. E lòt bagay ke n ap di osi, si w gen yon ofrann pou Ayiti an lwanj, si w genyen yon ofrann pou Ayiti, si w te pran yon anvlòp pou te kapab sipòte Ayiti an lwanj avèk 100 oubyen nenpòt ki chif, montan, si w genyen yon ofrann nan live la ke w vle fè pou Ayiti an lwanj, n ap tann ou, n ap tann ou. E mwen vle remèsye Bondye d'une façon spéciale pou yon sèvitè Bondye ke m konekte avèk li par le biais de plizyè frè m, sè m ki nan milye evanjelik la. E li menm, li se yon kretyen. Li envite m plizyè fwa nan konsè, men malerezman, m pa t janm disponib pou mwen kapab al adore avèk yo. E yo menm, lè yo wè anons Ayiti an lwanj lan, e yo di, sa se aktivite pa nou, e yo deside sipòte l vrèman ak tout fòs yo nan dimansyon ke yo kapab pou pèmèt aske nou kapab e releve kèk defi ke nou genyen lè n ap genyen Ayiti an lwanj. M vle pale de mèt Accordia Shipping. Accordia Shipping, ann nou di Bondye mèsi pou sa. Ann nou frape men nou pou Bondye ki fè sa. Se konpayi Accordia Shipping ki se on mèt, li se yon kretyen, li dakò pou, alò li te rele m pèsonèlman, li ta renmen lè l wè lwanj sa, li konnen entansyon nou e li wè se yon bagay gratis, li di l ta renmen konpayi an sipòte nan yon dimansyon, petèt ane pwochèn li kapab akonpanye nou davantaj, men ane sa, li fè sa l kapab pou pèmèt ke sitou son nou kapab releve defi sa. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou sa. E m ap di, ma fille, se ma fille, ebyen sè mwen, ma fille Rosna Jocelyn, se youn nan moun ki te, alò, ki travay nan konpayi sa e ki te make sure ke nou kapab jwenn sipò sa. M gen mon frè osi, Peterson Syndic, ki yo tou lè de ap viv à l'extérieur du pays. Nou priye ke gras Bondye kapab kouvri yo, e yo menm yo se moun ki te kanpe pou di, nou konnen kòman defi a gwo, menm lè yo pa ka jwenn gwo, men sa yo ka jwenn nan, yo voye l dirèkteman pou sonorizasyon. E ke n ap genyen kanmenm pou nou kontinye, wi, pou nou kontinye rasanble fon pou sonorizasyon. Paske sonorizasyon toujou gwo nèg. Nan Ayiti an lwanj, se lè nou fini avèk sonorizasyon epi nou fè ouf la. Paske lòt yo, se plizoumwen de detay ke chak fwa nou genyen yon kòb ki rantre pou nan bidjè a, nou fè yo. Men son an, se yon gwo lo ki mande pou l konstwi, omwen lè n ap rive sou Bèn Konstan pou nou byen rive. Amen. Bondye fè pwovizyon nan yon nivo, nou di l mèsi. An nou di mèsi, Senyè. Lòt bagay ke m ta renmen di w, ankò m sot di sa talè a, priye pou nanm yo. Priye pou nanm yo. Lè w fè yon aktivite, ou fè yon aktivite evanjelik, epi nanm yo pa touche, se kòmsi se yon lajan w voye jete. Men ou mèt te depanse dè milyon, depi gen moun ki vini a la konvèsyon, a ou mèt di w ou beni. Paske pa gen montan lajan sou tè a ki ka peye yon nanm. Pa gen montan lajan sou tè a ki ka peye yon nanm. Se sa k fè chak jou, m M ap priye Bondye pou nanm yo. Paske se sa ki enterè a. Nou pral louwe, danse, l ap osi yon moman pou nou, m ta di, relakse nou, yon moman pou nou fratènize nou avèk frè nou, sè nou, ke nou pral rankontre avèk yo, ke nou petèt pa wè depi dè semèn, dè mwa. Se ap yon bon moman. Men sa ki pi enpòtan, se nanm yo. Si w gen yon moun ki poko aksepte Jezi ke w konnen, envite l. Envite yo. Paske pandan n ap louwe, Sentespri ka touche l epi l di, je veux donner ma vie à Jésus. E sa se li gòl la. Amèn. Nou kwè sa va fèt au nom de Jésus de Nazareth. Konbyen moun ki te santi yo beni aprèmidi a? Ou te santi w jwenn? Frape men w pou Sentespri. Oh yes, God is good. God is good. Yon jou, yon jou, mwen menm avè w, nou p ap la. Yon jou, m gen dwa pa la. Epi, nou gen dwa gentan fin tèlman granmoun, nou ale, tan pa nou ale, lòt vini. Men annou make sure ke nan tan pa nou an, sa nou dwe eksprime a, nou eksprime l. By the way, pandan m ap fini, kite m jis ouvè yon parantèz. Pa ale nan rivalite a pèsòn. Youn nan bagay ki mete anpil moun an reta oubyen devye anpil moun nan misyon yo, se rivalite. Nou tande? Youn nan bagay ki devye anpil moun nan misyon yo, oubyen ki mete anpil moun an reta, se rivalite. Rivalite se kisa? Se wè lòt la epi anvi di, kòman sa ap challenge, wè kòman ou kapab swa pi bon pase l, pi fè l pi byen pase l. Non. Sa yo se refleksyon, eskize ekspresyon an, moun fou. Lè m di moun fou, moun ki pa gen bon rezònman. Paske ou pa nan rivalite. Ou pa ka nan rivalite a pèsòn. Poukisa? Paske ou pa mèt lavi. Bondye voye w, Bondye voye l. Li voye nou vin ranpli yon misyon. Mentnan, djòb nou se fè sa Bondye voye n vin fè a. Pandan ke ou menm w ap fè pa w la, li menm l ap fè sa Bondye voye l vin fè. Men tout, m toujou di w sa, nan yon sèl bi, ki se touche nanm yo pou li. Cela veut dire, m reyalize m kont anpil kretyen ki nan rivalite yonn ak lòt. Pa fè sa. Se anfantiyaj. Lè w gen mòd de refleksyon sa yo, anfantiyaj. Ou poko grandi nan idantite w. Paske lè w konn idantite w, ou konnen w pote lavi. Se sa w pote a, se li ki enterese w fè. Sa w pote a, se li ki enterese w delivre. Amen. Amen. Lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan. Lajan fè anpil moun fè sa yo pa t dwe fè. Men pa kite sa rive nou. Se nou ki pou domine. Bon, ban m pa di lajan, ban m pa redui l a lajan. Le matériel. Le matériel fè anpil moun pèdi direksyon. Ban m ba w yon egzanp pou w kapab konprann kòman anpil moun pèdi. Nou soti dans un monde, la Bible dit nous vivons dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Nou soti yon kote. Lè nou sot kote a, yo voye nou vin la, vin fè yon bagay. Epi lè nou vin la, nou tèlman wè de bagay, nou pantan. Nou pantan, olye nou fè sa yo voye nou fè a, nou kite se bagay yo nou wè a, kounye a la nou, ki kontwole nou, k ap dirije nou. Lè sa, pou Bondye, nan dikton kreyòl, ou s on egare. Se kòmsi se yon nèg ki kite zwa lakay li, epi ki rive, ki wè yon myèt yon kote, se myèt la ki enterese l. Lajan se yon myèt li ye. Ou konn sa k pa myèt? Men sa k pa myèt. Lafidelite pa yon myèt. Lamou pa yon myèt. Inite pa myèt. Viv, se sa yo Bondye voye n vin eksprime. Renmen tout bon pa myèt. E notre mission se sa yo nou la pou nou eksprime. Mentnan, lè nou kite sa ki sou tè a, se yo ki domine nou. Si yo domine nan nou, y ap divize nou. Y ap al mete nou kounye a, n ap wè kiyès ki ka, ki k ap gentan pran plis. Kiyès k ap gentan pran plis? Kiyès k ap gentan fè plis? Lè sa nou parèt kòm yon bann egare. Sa yo se de prensip ke nou bezwen akwoche avè yo. Viv avèk sa ki esansyèl. Nous sommes en mission sur cette terre. Pandan nou nan misyon an, nou p ap kite anyen kote nou vin fè misyon an deranje nou nan misyon an. Èske nou konprann sa? Se nan misyon nou vin la. Pandan nou nan misyon, wi, si w bezwen yon Rolls Royce pou w fè misyon, Bondye pa gen pwoblèm pou l ba ou. Se lè Rolls Royce la, ou bezwen l an deyò de misyon an. Se lè sa ou p ap jwenn li nan men Bondye. Bondye pa gen pwoblèm pou l ba w yon bèl chato. Si chato a, ou mete l nan kontèks misyon an. Men se si chato a li an deyò de misyon Bondye a, ki se pou fè wè ou gen chato a, Bondye p ap ba ou l. Cela veut dire, viv avèk des notions essentielles paske ou vini nan yon misyon espesifik. Akonpli misyon an. E se konsa ou va wè lavi w al avanse de gloire en gloire, de gloire en gloire. Que le Seigneur Jésus vous bénisse. Ann nou aplodi Sentespri. Pandan ke n ap di tout moun ki konekte avèk nou sou YouTube, Facebook, nou te kontan avè w. Favè, gras Bondye kouvri w e nou tout ki la n ap di w, pa bliye aswè a, nou genyen vèy de nwi pou Ayiti an lwanj. Nou pral reyini toutalè pou nou priye, louwe Bondye ansanm. Dènye vèy de nwi, nou pral pete yon lwanj aswè a san parèy. Si w la, ou ka rete, rete. Si w ka vini, vini ou menm ki nan staff Ayiti an lwanj pou nou priye Bondye. Rete beni e a tout swit. Ah mesye, dat sa Peter poko vini mesye, sak pase konsa menm? Kèk anbouteyaj li ye. Se pa konn anreta. Sentespri fèk ban yon melodi la, li vle pataje avè nou. Alo cheri. M ap vini, m ap vini kounya cheri. Mesye, m pap ka rete, madanm mwen gentan cheri, m pap ka rete la. N ap pale, n ap pale. Chante lwanj ou, o Etènèl, o.